fanatik. Fanatik? Fanatik. Fanatik epi menm ou pa fanatik D-Perfect? Non, fanatik, m son malad de D-Perfect, men m se fanatik Ekip. Blonde. Sa vle di menm si D-Perfect pa ta ka la yon jou, m ap la. W ap nan, ki kote w ap ye? M ap vin sipòte Ekip. Ou stil Ekip? Oh oh, Ekip li ye tonton. Blonde, pou m kite w ale paske m konnen w fatige anpil. Jodi a la, e Makiye Mizè soti, albòm nan soti, epi D-Perfect Rapid Beat soti yon albòm, yon lòt mizik pou pitit li. Epi tout kote ou D-Perfect fè ou la avè l. Gen anpil moun k ap tire pwen oubyen k ap di pawòl pou di ke pitit la pa sot nan vant ou oubyen bagay. Mwen menm, m pa rantre nan lojik sa, but kòm medya m ka poze w kesyon pou m di w ke ki dènye mesaj w ap voye bay moun sa yo ki panse ke pitit sa pa sot nan vant ou antanke manman, ou panse mesaj sa li vle di sa l vle di a? Si m reponn ou, èske w ap poste l?